Yon fwa, te gen yon jèn gason ki te rele Jonas. Li te grandi nan Ba Dèlma, yon ti katye kote tout moun te zanmi. Men, lari a te gen pwòp enfliyans li. Pandan Jonas t ap grandi, li te toujou ap gade bann jèn gason ki t ap mache nan katye a ak rad chè, bèl machin, bèl grenn fanm. E li te santi ke nèg yo te gen tout pouvwa ak respè nan je l. Yo te toujou sanble ap viv lavi a an gwo. Pandan li menm, l ap lite al nan lekòl, mal manje, epi mennen yon vi ki senp. Se konsa, Jonas te santi yon gwo presyon pou l antre nan baz gang lan, espesyalman lè zanmi li yo te kòmanse patisipe nan aktivite ilegal tankou fè vòl ak fè lòt vye zak malonèt. Malgre li te konnen paran li pa t ap janm dakò, sa pa t di l anyen. Li te panse lavi li ka chanje nan yon bat je. Li te reve jwenn anpil lajan, atire bèl grenn fanm, epi viv yon lavi ki san strès, jis tankou baz li te admire yo. Yon jou, li pran desizyon an. Li te kite lekòl epi li rantre nan baz la. Nan kòmansman, lavi a te sanble yon rèv, tout bagay te woz, tout bagay t ap byen mache pou Jonas. Misye te kòmanse fè anpil lajan. Li te kòmanse abiye ak rad chè e menm atire atansyon bèl ti grenn fanm sou katye a. Li te santi ke li finalman fè pati yon bagay ki pi gran pase l, yon baz ki t ap ba li pouvwa ak pwoteksyon. Chak jou te sanble yon nouvo avanti ak yon nouvo fason pou fè lajan nan yon bat je. Jonas te santi l tankou yon wa nan pwòp domèn li. Men, mezanmi, lavi sa p ap di w vre. Pa gen anyen w ap fè ki san konsekans. Apre kèk mwa, bagay yo te kòmanse vire nan men Jonas. Pandan yon operasyon danjere ki t ap fèt nan yon katye rival, tout bagay te mal pase. Yon zanmi Jonas te mouri e li te oblije kache pou l pwoteje tèt li. Lapolis te kòmanse fè anpil arestasyon nan katye a. Sa te fè ti bwaye la ap viv ak kè kase, avèk gwo laperèz, kote l panse a nenpòt moman lapolis ka fouke l. Hum! Tout sa l te gintan genyen te rive disparèt nan yon bat je. Nan moman sa yo, Jonas te reyalize lavi li te pran yon move wout. Li te pèdi zanmi li yo, pèdi direksyon li, e pi mal, li pèdi pwòp tèt li. Li te chita yon jou nan chanm li, l ap reflechi, l ap gade tèt li nan glas. Epi, li te wè yon lòt moun ke li pa t rekonèt ditou. Yon jèn gason ki te chache pwofite lavi fasil, san konsidere konsekans yo. Lè li gade tout bagay sa yo, li te regrèt chwa l te fè. Jonas te reyalize ke baz la pa t pote vrè respè ni pouvwa, li te pote destriksyon. Apre anpil refleksyon, Jonas deside chanje lavi li. Li kite gwoup gang lan, men li te oblije fè anpil efò pou rejwenn yon nouvo chimen. Li te tounen lekòl, kòmanse travay onèt, epi li te angaje l pou l bati yon lavni ki baze sou travay di ak valè reyèl. Se pa sou san ak lò sa yo te pwomèt li nan baz la.